Anpil nan nou fanatik mwen, but nou konnen fò m ba nou laverite, pa vre? On gason renmen ke fanm ni sexy, man. On gason renmen ke fanm ni byen abiye. On gason renmen ke fanm ni pwòp. On gason renmen ke fanm ni, lè l ap gad fanm ni pou l di, shit, ok, yeah, m gon bèl fanm nan men m. Men on gason pa renmen yon fanm ki poste tout bagay li sou rezo sosyo. Gason pa renmen sa. Gason pa renmen si w ap gouye sou rezo sosyo, met kilòt, bagay, whatever, et cetera, bagay, fè skandal, fè bri, bagay, whatever. Gason pa renmen bagay sa yo. Ou tante gason. Son lòt. Ou tante gason. Lè w fè bagay sa yo, ou tante gason, ou atire gason sou ou. Men kounye an, èske kounye an, nèg sa pral pran pou marye? Non. On nèg ap marye avèk on fi ki respekte l. E l ap gade fi sa gwo pou tout vi l. On nèg ki pa janm mete tèt li nan pozisyon pou l, on fi ki pa janm mete tèt li nan pozisyon kote ke nèg la wont li, oubyen nèg la wont zanmi l, oubyen nèg la wont tèt li paske l te renmen avè l, li p ap janm marye a yon fi konsa. On nèg ap, kòman m ta di w sa la? Ok, ban m, kòm gason, ok, kòm gason, m ap pale pou gason, m pa vin, m pa la pou m, se pa kritike ke m ap kritike fi, se pa, kòmsi m pa vin la pou m fè bagay sa yo. M pa vin fè jijman pèsonn. Nou poze m yon kesyon, m ap reponn li selon mwen menm, selon Ti Joe, ok, e selon eksperyans pa m kòm gason. E, yon gason, vle ke fanm ni se yon bitch avè l. Li pa vle l se yon bitch pou moun. Li vle se yon bitch avè l. On gason vle fanm ni bèl, li vle fanm ni kokèt, men pou li. On gason se yon, se sa yo rele, gason an gen yon fyète lakay li. Fyète ke l genyen an, se ke li ta renmen ke sa l genyen an se pou li l ye, li pa pou moun.